Inogirasyon baraj Maryon, krim, aksidan, kidnapin, se tout sa yo ki fè aktyalite nan wikenn ki sot pase a la. Nou tout ka konstate l ke Ayiti est désormais cet endroit kote banalite, medyokrite, enkonpetans, koripsyon, enbyen yo vin tounen des choses ki vrèman nòmal. Mesdames et messieurs, bonjour, byenvini nan edisyon nouvèl sa. Ou menm ki fèk tonbe sou chèn nan, n ap mande w pou abone. E ou menm ki te gentan abone deja, n ap mande w pou kontinye like, pataje, kòmante, yon fason pou w ka ede nou kontinye bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Avan ke m ale, avan ke m bliye, m ap di nou, pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an yon fason pou nou pa pèdi pyès lòt videyo ki gen pou vini. Nou te ka remake samdi dènye yon prezidan Jovenel Moïse ansanm avèk tout ekip li ki gen yon fyète sou vizaj li. Yon prezidan Jovenel Moïse ki anvlope kò l ansanm avèk drapo peyi Dayiti pou li montre kalite fyète ke li genyen pou li inogire baraj Maryon. Samdi a, baraj sa ki te sipoze fini depi an mas 2020, enbyen samdi dènye li te resi jwenn inogirasyon l. Baraj sa li twouve l nan Nòdès, spesifikman nan Tèrye Wouj. Baraj sa selon Prezidan Jovenel Moïse, l ap ka fè yn pwodiksyon idwoelektrik, kidonk l ap gen kapasite pou li pwodui kouran lè yo fin mete tout materyèl ki pou mete yo. Li menm fè konnen ke moun Nòdès ansanm avèk zòn ki avwazinant yo, enbyen moun sa yo y ap jwenn posibilite pou yo gen aksè ansanm avèk dlo trete, dlo potab, men osi y ap gen aksè ansanm avèk pwojè elvaj de pwason. Baraj sa toujou ki ka pwodui sèlman 20 milyon milimèt kib dlo pa an, enbyen Prezidan Jovenel Moïse fè konnen ke li ka fè awozaj dè kilti, li ka relanse agrikilti nan zòn Nòdès ansanm avèk anviwon l yo, e sitou baraj sa li menm li ka ede Nòdès li menm relanse ekonomi li. Bon, se tout sa ke baraj la gen pou l fè. Nan yon diskou Prezidan Jovenel Moïse te teni nan inogirasyon baraj sa, enbyen li te fokis sou zak kidnapin ki ap fèt nan peyi Dayiti. Prezidan fè moun yo konnen ke 80 pousan zak kidnapin ki ap fèt nan peyi Dayiti, enbyen se de zak de kidnapin politik. Se de zak spesifikman politik ke yo ye, ke gen de gwo zotobre ki kache dèyè zak kidnapin ki ap fèt nan peyi Dayiti aktyèlman. Li menm fè konnen ke si rnddh pa pale bagay yo jan yo ye a, se paske moun ki nan tèt rnddh la se ipokrit ke li ye. Men li menm, li se towo, li pap mouri san pale, li pap mouri mò toufe. Alò, li lage bagay yo jan li ye a. Depi oktòb 2019, li deside pale paske li pa vle pou ti pèp la manje l, paske ti pèp la panse se li menm ki dèyè yon pakèt bagay ki ap fèt nan peyi Dayiti. Alò, mesye an li menm, li fè konnen ke zak kidnapin sa yo, se yon pakèt gwo zotobre ki ap fè yo. E li menm di ke li menm avèk gouvènman l, yo gentan ap travay sou de gwos teknoloji ki ap genyen pou kwape vye zak kidnapin avèk banditism ki ap fèt nan peyi Dayiti. Kidonk, lè li mete zotobre sa yo anba kòd, piga l tande se pèsekisyon politik ki ap fèt, paske moun sa yo, yo merite anba kòd. N ap wè ke Prezidan Jovenel Moïse ansanm avèk chèf gouvènman l Claude Joseph, moun yo deside kenbe yon sèl diskou. E n ap raple w ke Rockfeller Vincent li menm, li te di pou yo te stope tout zak kidnapin, tout vye bandi, tout gang ki nan peyi Dayiti, de la fason ke yo kapab. Se derasinen yo, rache yo, mete atè. Enbyen, Ti Claude, Jomo, ansanm avèk Rockfeller, kòmanse travay pou peyi Dayiti jwenn yon souf ansanm avèk zak kidnapin ki ap fèt. Nan mitan diskou a, Prezidan Jovenel Moïse te fon pase sou referandòm nan. Nou konnen referandòm p ap pa la, se referandòm ki aktyalite nan peyi Dayiti. On pakèt moun ap goumen kont referandòm. 68 manm Kongrè Ozetazini te siyen yon fason pou yo fè Joe Biden konnen ke Prezidan Jovenel Moïse pa elijib pou l fè on referandòm nan peyi Dayiti e ke li pa sipoze ba l pyès èd, kit li te finansyè, kit li te teknik. Core Group menm di li pa nan referandòm nan, men li pou yon akò politik kote eleksyon ka fèt de fason lib e onèt nan peyi Dayiti. Prezidan Jovenel Moïse fè konnen ke la date du 27 juin est toujours d'actualité pour le référendum constitutionnel. Dayè, li fè konnen ke li menm li te eli sou konstitisyon 1987 la e ke l ap kite pouvwa a sou konstitisyon 1987 la. Alò, referandòm ki gen pou l fèt la, li p ap nan avantaj li, l ap nan avantaj pèp ayisyen. E li tou pase pou l fè konnen ke konstitisyon 1987 la, se konstitisyon ki sitire plis vòlè, plis kidnapè, plis bandi, plis koriptè nan peyi Dayiti. Alò, si nou vle chanje peyi a, fòk nou ka gen kouraj pou nou chanje konstitisyon an. Yo menm pare pou resevwa yon misyon nan OEA ki pou apiye dyalòg ki ap fèt ant diferan aktè politik nan peyi Dayiti, yon fason pou yo ka rive vè referandòm konstitisyonèl la, epi pou yo kapab fè dè eleksyon lib e onèt nan peyi Dayiti. Lèt sa a, kiyès ki te siyen l? Se premye minis, minis nan peyi Dayiti. Nou ka remake m di minis 2 fwa, enbyen se paske Claude Joseph li menm se premye minis AI nan peyi Dayiti, men osi li toujou nan tèt ministè dè zafè etranjè tou. Vwala, se sa ke yo menm yo fè rive bay OEA, ke yo prè pou OEA voye yon misyon pou entèveni nan koze dyalòg ki ap fèt nan peyi Dayiti. Prezidan Mecène tou soti nan silans li. Prezidan Mecène nou konnen depi lè yo te fin envesti l kòm prezidan de tranzisyon, enbyen mesye a li menm li te rete nan kwen pa l. Li deside soti nan silans li pou li pale premye me a, pou l fè konnen ke ann Ayiti nou bezwen yon inite. Se inite ki ka kondwi nou vè yon travay ki vrèman desan. E li fè konnen ke bandi, kidnapè, sa yo pa rele travay menm si yo peye yo pou sa. Men yon travay desan, ekite, se sa ki pral genyen priyorite nan tranzisyon de rupture ke li menm li genyen pou dirije a. DIRPOD ki se Direction Politique du Secteur Démocratique, ebyen, yo menm yo fè konnen ke yo prè pou yo jwenn yon akò politik pou yo ka rive nan rezolisyon kriz peyi Dayiti a. Paske kriz sa a soti menm pou ebranle fondman menm de peyi Dayiti, alò yo prè pou yo jwenn akò politik sa a. E yo fè OEA konprann tou ke li toujou posib pou Prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa de fason òdone, puiske manda mesye an li menm li fini depi 7 fevriye 2021 ki sot pase a la. Gaby Geffrard ki se delege SPNH ebyen mesye an jwenn lanmò l byen malerezman pa plizyè katouch. Li te fè konnen ke DG Léon Charles pap ka manje l. Se byen domaj ke moun yo pa rive idantifye mete fen nan lavi Guerby Geffrard ki se ansyen delege SPNH. Ti Blan Tatoutou jwenn lanmò l ki se yon militan AAA ki te toujou nan tout manifestasyon ki ap fèt, enbyen li jwenn lanmò l yè aprè midi sou Chandmas. Zak ap kontinye fèt nan peyi Dayiti. Nou pa san savwa ke des crimes passionnels se krim ki plis ap komèt aktyèlman nan peyi Dayiti, kote mennaj ap tiye mennaj, swa pou twonpri ou des choses ki vrèman banal. Enbyen, on demwazèl jwenn lanmò l ankò yn fwa, samdi dènye, e se yon krim pasyonèl. Jiska kan ke mesye yo ap sispann fè vyolans sou medam yo? Pou on jalouzi, nenpòt ti krik ti krak, ou tande ke medam yo menm yo mouri, kiyès ki tiye yo? Mennaj yo ki tiye yo. E aktyèlman la, gouvènman Joe Biden nan ap voye yon pakèt jenn gason ayisyen tounen, paske yo fè twòp vyolans sou fanm nan peyi Ozetazini. Nou fè vyolans lan tout kote. Nou fè l nan peyi nou, nou al fè l nan peyi pa moun yo tou. Ebyen, gouvènman Joe Biden nan la ap voye yon pakèt nan moun sa yo retounen aktyèlman. Sensèman, nou nan yon enpas, nou rive nan yon koridò kote nou pa konnen si pou n monte, si pou n desann, si pou nou ret kanpe. Men sèlman nou nan koridò a. Yon koridò kote gen kidnapin, yon koridò kote gen aksidan, yon koridò kote gen krim, kote gen vòlè, kote gen moun ki ap tiye moun paske y ap fè jalouzi. Aktyèlman, se sa yo ki ap fè aktyalite nan peyi Dayiti. E, DG Léon Charles li menm, li fè konnen ke gen de kritè ou sipoze ranpli aktyèlman pou rantre nan Polis Nasyonal Dayiti paske gen twòp vye bagay ki pase anndan Polis Nasyonal la. Fòk gen yon moun ki refere w e fòk vrèman ou son moun ki genyen yon bòn vi e mœurs. Se pa monte nan dcpj pou al fè yo fè yon sètifika pou ou konsa. Men, fòk vrèman ou gen yon bòn vi e mœurs e moun ki refere w lan fòk se yon egzanp, fòk se yon modèl ke li ye anndan Polis Nasyonal Dayiti a. Medam e mesye, se tout sa yo ki te fè aktyalite pandan wikenn ki sot pase a la. E avan nou ale n ap fè w konnen ke Mèt André Michel li menm, li anonse ke prizonye politik yo ebyen y ap konparèt devan lajistis maten an ki se 3 me 2021 an. E pa bliye, sektè demokratik la te pale pou l te fè konnen ke mwad me sa a, se yon mwa mobilizasyon manch long, yon fason pou yo stope prezidan Jovenel Moïse nan istwa referandòm sa. Medam e mesye, nou te kontan ansanm avèk ou jodi a pou ribrik enfòmasyon sa. Nou ba w randevou pou yon lòt soti edisyon sa. Men avan nou ale, pa bliye, ou menm ki fèk tonbe sou channel la, se abone. E ou menm ki te gentan abone deja, pa bliye like, kòmante, pataje, yon fason pou w ka ede nou toujou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti ribrik sa. Babay!